Mwen di nou bonjou, bonswa. Sa pral depan kote ke n ap tande videyo a. M pa konn nan ki peyi nou ye, e sa pral depan kote nou ye. Jodi a la, mwen vin avèk yon lòt sijè pou nou. Nou pral pataje. M panse k ap trè bon pou nou. Avan tou, m ap mande nou silvouplè, abòne avèk chanèl la pou mwen, like li, kite yon kòmantè pou mwen. E m panse sa fè m di byen, m ap ankouraje plis pou m kapab travay. E lè nou abòne, n ap jwenn plis videyo. Nou pral pati. Kisa nou pral pale? Nou pral pale kilè ou ka touye yon moun. Kilè ou ka detwi yon moun. Osinon kòman ou ka touye yon moun. Pafwa gen anpil moun ki konnen lè yo touye yon moun, se lè yo rale zam yo, yo tire moun nan, moun nan mouri, moun nan pa ka fè anyen ankò, yo panse se lè sa yo touye moun nan. La n ap pale de lanmò fizik la, moun nan mouri l ale. Gen moun ki panse se lè yo pran yon kouto, yo pike moun nan, yo panse se lè sa yo touye moun nan. Gen moun ki panse se lè yo bay moun nan yon kout bwa dè tèt, yon kout fè dè tèt, m pa konnen, yon kout wòch, moun nan mouri. Yo panse se lè sa yo touye moun nan. Se menm jan, pafwa gen anpil moun ki panse se sa yo ki fè moun nan mouri. Non. La, sa se lanmò fizik la. Men konsa tou, gen anpil moun ki detwi yon moun moralman tou wi. Gen anpil moun ki touye yon moun moralman. Kòman sa? Pafwa, m pral pran kèlke egzanp avèk nou. Yon moun kapab nan yon djòb l ap travay, men djòb sa a, li gen manman l sou kont li, madanm li, pitit li, li gen menm frè l, li gen menm sè l, li gen anpil moun sou kont li. Kisa ou fè? Ou ale, ou al bay yon tripotaj, ou al fè bay yon pawòl avèk patwon an, ou fè yo revoke moun sa a. Men moun sa a chita lakay li, pitit li pa ka al lekòl, madanm li l ap gad madanm li nan zye, li pa ka bay madanm li manje, li pa ka fè anyen pou madanm li, moun sa a, li tou chita lakay li, pitit li ap pase mizè, madanm li ap pase mizè. La, èske w pa detwi lavi moun sa la? M pa rete kwè ou detwi lavi moun nan sèlman non, ou detwi lavi madanm li tou wi. Ou detwi lavi pitit li yo. Menm frè li konn ap ede manman li konn ap ede li pa ka lonje lamen ba yo ankò. Ou detwi lavi yo. Men moun nan moralman li p ap viv. L ap reflechi e kòman kòman l pral ka travay pou l ka fè e pran swen fanmi l. Moun nan gen dwa kouche, men kò e se kò l ki la, men bonnanj li pa la. La ou detwi lavi moun sa a. Ou detwi lavi moun sa a. Ann pran egzanp ankò, gen anpil egzanp. Se lè w ale yon fwaye ap mache, w ale ou bezwen divize moun yo, moun yo gentan gen madanm, swa gen mari yo nan kay gen timoun, w ale ou bay yon tripotay ou divize fwaye a. Swa w al bay mari a yon tripotay sou madanm lan, ou kreye yon pawòl, osinon w al bay yon tripotay sou mari a, ou vin divize moun sa yo. E lavi timoun yo, ou detwi lavi timoun yo. La, ou pa be sa, gen anpil moun, M ap fè yon egzanp, an nou fè yon ti antre nan Labib. Pafwa gen anpil moun ki panse lè yo di peche, ki sa yo wè? Yo wè se lè moun, lè yo touye moun nan avèk fanm a gason, lè fi a gason kouche, yo pran sa se sa pi gwo peche. Sa m ap vin fè yon ti paralèl, m pa kite kote m te ye a non pou m fè nou fè yon konparezon pou nou wè. Yo panse se fi a gason, se lè yo touye moun nan, yo peche. Men lè yo manje sou moun nan pa bay moun nan moso manje, sa pa peche. Lè yo fè tripotay sou moun nan, sa pa peche. Ou pa konprann. Lè yo fè yon moun pèdi yon djòb, sa pa peche. Men se lè yo, depi yo tande moun nan te kouche avèk fi a, swa fi a te kouche ak gason, yo eskandalize moun nan, woy, entèl sesi, entèl, moun nan peche. Yo di moun nan, ou tande pastè a di konsa moun nan chita dèyè ban, en chita dèyè. Men antre nan afè moun, sa pa peche non. Manje sou moun nan pa peche. Ou wè moun nan grangou ou pa ba li, sa pa peche. Enben se menm jan, gen anpil moun ki panse se lè ou tire moun nan, yo panse se lè sa yo detwi moun nan. Ann pran yon lòt egzanp ankò. Se lè ou pran pitit moun yo, se nou pran, ou jwenn timoun nan, te ka paran l, ou renmen ansanm avèk li. Pandan w renmen ansanm avèk li, bon ou pran vijinite l, ou fè yon pakèt bagay sou li, li te gen espwa sou ou, ou menm ki premye mennaj li, ou ale pi devan, bon ou gache, ou kite l. Moralman ou detwi l. Li te gen dwa pa t gen plan pou l pase 2 renmen, li te gen dwa pa t gen plan pou l fè 3 renmen, men l oblije, ou detwi lavi l. Menm ou menm fi a tou, ou renmen ansanm avèk jenòm lan, osinon ou marye ansanm avèk li, m pa konnen, ou te ansanm avèk li, ou kite l, ou fè l fè bak, ou detwi lavi l. Ebyen, se sa m ap di nou, m pote konsèy sa pou nou, se pa lè nou pran yon zam nou tire moun nan, se pa lè nou pran yon kouto nou touye moun nan, nou panse se la nou detwi moun nan. Pafwa, lè nou fè tripotay sou moun nan, lè nou di vye pawòl, lè nou divize fwaye, lè nou fè yon moun pèdi djòb li, lè nou manje sou moun nan, nou detwi moun nan moralman tou. Se pa lè moun nan, nou voye moun nan anba tè nou detwi l. Antoulèka, se konsèy sa mwen te pote pou nou. M panse abòne, m panse jou k ap vini ankò, m gen lòt m ap vin avèk pou nou. Abòne avèk chanèl la pou mwen, pataje l pou lòt moun kapab tande l. Like li pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen. Se Nickè Jean Maly ki te pote konsèy sa pou nou. E mèsi. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou. Tchaw!